Yeah, ou anfòm. Ba Izo love la. Ba Izo yon ti Ba Izo yon ti bagay. Yon de yayat. A kiyès n ap pale la? Avè m? Avè w menm chibaby, avè w, avè w. Izo, kòman Respekte, respekte Izo. Yeah, ou anfòm wi. E ou menm? Kisa yo di pou m bay Izo an la? On ti gouyad. On ti plezi. Ala de tèt zozo papa. Tèt zozo byen kale. Mezanmi. Oh, Jezi. Retire zòrye a non. Sa n ap fè la son strip, on strip pou m bay Izo. E a sa nou di la? Wi, wi. Kanpe bay plezi. Gade fòm tèt, gade fòm tèt Izo pou nou wè si Izo gen pwoblèm strip. Gade fòm tèt li pou nou wè si l gen pwoblèm bagay sa yo. Izo gen plen, plen bouzen k ap bay Izo koko nan moman an la. Fè kaka. Ou pa di nou se byè nou gen. E byè n ap vale, Izo pa gen pwoblèm bouzen. Gras Bondye. Yo. RD li. Ou wè se byè w ap mande? Plen bouzen nan chanm li sou kabann li kouche sou do ap tann li la pou pot zozo a ba yo. Grave. E pa vre Izo? Ah wi. E vre? E pa vre. Sa vle di nan laponyèt ou lage kò w. Laponyèt li ye? Ou inosan m ye. Eh fout, men zozo, mezanmi. Men langyèt. Oh! Zozo bon. Mwen met ti linèt mwen cheri paske m pa wè. Mesye, voye nou la. Met ti linèt m pa wè. Gen plizyè bouzen ansanm. Nenpòt peyi Met ti linèt m pa wè. Ah, ou menm, Diwens, ok, bagay moun serye w ap bagay. Ou pa konnen. Ou di, ret nan afè timoun, ret timoun, ret nan afè timoun, ou di, e ti byè ou konnen, ok? Jere ti afè ti pitit ou. E, bay atis la yon tan pou l pale non. Izo, n ap tande w wi cheri. Yeah, kòman n ye, kòman n ye? Ah, nou anfòm. Hello, Yavens. Pale a medam yo, Izo, pale a medam yo. E ou menm, e ou menm, e ou k mèt live la, avan pou yo pale, kòman a medam yo an? Non, fi a pale a gason li pi bèl, li pi bèl. Mwen demwazèl la, mwen l ap bay 10 000 love la wi. Wi! Ah, ou branche wi, Izo. Monchè, e Izo, kòman ou fè konn bay, kòman ou fè, ou lage nan tripotay, kòman ou fè konn bay sa? Men bon bagay. Gen tan wi. Pa gen bagay m pa konnen non. Izo gen tan, Izo gen tan. E pa tan. On atis m ye tou. Izo branche, men ni wi, n ap vin pran pòz. Se si. Izo e mèt rezo a. Izo e mèt rezo. E mwen k atis macha peyi a. Ani zozo bagay, ou di. Anhan, anhan. Men Ti ba yon ti plezi non cheri. Èske 10 000 òm pa jalou? Eh, m pa fè jalou, m pa fè jalou. 10 000 òm, 10 000 òm, 10 000 òm pa yon enbesil. You know, sa pral depan de poukisa jalouzi an. Ou pa konprann, lè w gentan konn fanm ou, lè w gentan konnen kòman sa ye deja. So, ou pa gen rezon pou al nan fè jalouzi, lè w. Silvouplè, yon moun tag Julie pou mwen anba live lan. Tag Julie, Julie official. Bon, m konnen w konn tag li. M tag li wi, m poko wè l monte. Bon m wè si m jwenn li. Bon m tag li pou ou. Julie. Yeah, Julie official. Fanm gwo dyòl. E baz mwen. E baz pa m. Marco. Julie sa pa dous. Kisa Marco di? Marco kisa w di? Eh, bay Marco pale pou mwen. Non, Marco w ap pale wi. Marco di Julie ka pa dous. Mande Izo. Kòman sa koupe Marco? M pa pale. Kòman Widiana ah ou bay manti vre. Ey, ki kote bay Julie yon diaspora? Mezanmi! Konsa w ye Marco? Genlè se ou Marco pa renmen wi. Wa se ou l ap antrave depi talè a. Widiana, Non. Èske w pa t bay Julie yon diaspora? Dime. Mezanmi Marco, mezanmi, mezanmi, Jezi papa Bondye. Mezanmi nou ka tag Julie pou mwen pou l vin demanti Marco. Demanti, ala mwen ma Izo la nou pap ba nou yon fyaw. E sak pa bon an, nou renmen diaspora twòp. Marco. Frè. Marco, Widiana pa lèd non. Hein? Widiana pa lèd non. Widiana pa lèd. Tou fè bagay yo. E la m tap tann yo a. Tou fè bagay yo Izo. Hey, Izo. Nou san mekòp, san perik. Kite bagay sa nap pale nan free night. Yeah frè m. Agaza! Widiana w tande Izo di w pa lèd, Izo di w pa lèd, ou tande. Ebyen si Izo gen je mezanmi, Izo wè m pa lèd mezanmi oh. Izo fin pale, fin pale, fin di pawòl yo. Kisa ou di man, Izo pa gen anyen pou di ankò li jis di m pa lèd. Se, pandan n ap fè w pale anpil la, Babekyou nou ap pare wi. Ou wè? Babekyou k ap fèt. Ou wè Marco, Marco gentan ap manje. Nou pa wè gwosè fal nou tou? Nou pa wè gwosè fal nou? Men gwosè trip nou nan vale.